Piyay anba pye al achte nan fwontyè a, ke nou mande pou yo pran tout machandiz yo, pou yo kite espas la. Demen si Dye vle pou nou bat pou nou nan mache Wanament la, n ap bat pou nou nan mache Batis la, n ap bat pou nou Laklèpen, pou nou Ganize, pou nou Karis, pou nou koute tout mache yo nèt. Fò Libète, depi se yon bagay, se kontrebann li ye, pou yo pran yo, boule yo, jete yo, ba yo dife, pou Ayisyen sispann gen vizaj nan moman an la. E nou pa pè, nou p ap janm pè. Nou felisite chèf Leta ayisyen an. E nou felisite afè pa nou k ap travay. Lè n di afè pa nou, se yon gwo nèg ki toujou renmen vil la. Oseyan, nou felisite w pou 2 rezon do. Antouka, majistra, maten ou fè pwen. San ipokrit ou fè pwen. Lè w pa fè pwen, n ap di w pa fè pwen. Travay sa bèl anpil. E pandan jounen an la, pa gen kanpe, se travay n ap travay pou 2 rezon do. Pa machin nan pa pran do. Wi, lè sa bon e pou di bon. Lè sa bon e pou di bon. Lè sa bon e pou di bon. Sa vle di nèg sa yo pa gen pè nèg sa yo. Sa majistra fè a se li ki bon. Pa gen pè nèg. Pa gen pè nèg. Ke kontrebann yo se jete yo ba yo dife boule yo. Pou 2 rezon do. Pa gen pè. E jodi a kòman fwontyè a ye? Non, pa gen fwontyè. Ekip Bwa Kale a deja prè la. Depi yon nèg ay manyen patat la, nou fè Bwa Kale sou 2 rezon do. Jodi a m wè ou an ble wouj, drapo Nèg sa yo k ap pale a, nèg ki ap dòmi anba tonèl. E ti vòlè yo ye, ti mawoten yo ye, se chat yo ye. Nèg k ap mache fimen. Pandan maten la yo leve anba pon yo pou konnen yo ka vin kont mouvman. M konnen yo. M ap fè Bwa Kale sou yo la. E ou pa pè, ou pa pè? Pa gen pè. Pa gen pè.